Bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou, men avan menm mwen rantre nan videyo sa, mwen vle pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki abòne sou chanèl la e mèsi a ou menm ki pral abòne. Kòm nou ka remake mes amours kote m ye kounya la mwen nan travay, malgre sa m ap fè efò pou m edit videyo pou nou, m ap fè efò pou m fè ti videyo pou nou. Poukisa nou pa sipòte m? Kisa n ap tann? Sipòte sa k bon! Ok guys, jodi a m pote yon ti senp videyo pou nou ki se kòman ou ka fè pèdi 5 liv nan yon semèn. So m ap kite nou avèk entwodiksyon m nan, m ap retounen pou m vin prezante nou ti videyo a. Stay tuned! Na va eskize mwen pou bwi yo n ap tande a, malgre m pale fò, men bri yo vle kouvri vwa mwen. Paske se nan lopital mwen ye, gen anpil bri, se sa k fè nou tande vwa m ba epi n ap tande bri yo pi wo. Kòman ou ka fè pèdi 5 liv nan yon semèn? Premye bagay ou ka fè pou pèdi 5 liv nan yon semèn, se bwè anpil dlo. Nan plas ji, nan plas manje, bwè anpil dlo. E sa ki ka ede w tou diminye nan manje w ap manje yo, si chak avan w pral manje, fè efò bwè yon vè dlo. Lè w bwè vè dlo a avan w al manje, kisa l fè? Li anpeche w manje kantite manje pou ta manje a, li fè w manje nan yon mezi ki tou piti. Li pa kite espas pou w vin manje twòp manje afen ke w ap fat nan 2 jou. Dezyèm bagay ke ou ka fè, se mache pa jou pandan 30 minit. Pa sèlman paske nou gen machin, nou gen moto, nou gen bekàn, kote nou prale, menm si kote a se yon minit, ou pa oblije pran machin pou, depi ou ka mache kote a, se fè efò a de ou menm pou mache. Mache pa jou, mache yon 30 minit pa jou, oubyen fè de seri de ti egzèsis, kouri, oubyen tankou si ou gen timoun lakay ou, fè yo kenbe pye w pou ou, leve kouche, leve kouche. Egzèsis se youn nan bagay ki ka ede w tou pèdi pwa. M konnen gen moun, depi yo gen machin, yo gen moto, yo gen bekàn, yo p ap mache a pye. Pou mwen menm se diferan. Mwen menm se pye m ki machin mwen, pye m ki moto m, pye m ki bekàn mwen. Paske mwen menm si m p ap al yon kote ki long distans, machin p ap jwenn mwen. Pye m m ap fè mache. Twazyèm bagay ki ka ede w, se pa manje aprè 7 è. Depi l gentan 7 è, pa manje. Whatever ki manje l te ye a, pa manje. Si se grangou grangou, bwè dlo. W ap dòmi alèz. Pa manje kenn manje tankou bout diri, spageti, bagay sa yo, pa manje yo. Mwen menm k ap di w sa, mwen menm m konn manje yo. Men, lè m bezwen jere kò m, m pa manje yo. Mwen menm m pa yon moun ki gwo. Menm si m ta pran yon ti pwa, li pa fasil pou moun ka idantifye sa vrèman. Pou mwen menm m konn fè yo. Men, pou kounye a, mwen pa fè yo ankò. Depi l 6 è, pou 7 è, m pa nan manje ni pen, ni l te spageti. Sa, ou ka chwazi manje yon ti fwi, tankou ou gen grep, ou gen pòm, ou gen, kòman m ka di bagay sa, seriz, m pa konnen sa pral depan paske tout moun ap swiv videyo a. Ou ka manje pòm, ou ka manje fwi yo. Tout fwi ki gen yo, ou ka manje yo leswa. Si ou grangou, ou ka manje yo leswa, men pa ti gwo bout manje, grosso modo yo, gwo diri, gwo legim, sòs pwa, spageti, bagay sa yo, depi l gentan 6 è pou 7 è, pa manje yo, pa kole sou yo. An giz de manje yo, bwè dlo pito. E si ou te ka itilize ji sitwon avèk dlo sèlman, li t ap on mye pou ou. Si ou s on moun ki vle travay kò w vre, ki vle pou kò w seksi, ki vle pèdi pwa, sa yo ap ede w anpil. Katriyèm bagay ki se manje diri yon fwa pa semèn. Manje diri yon fwa pa semèn. Si w anvi manje diri, nan plas diri, ou. Ou ka manje tankou kinwa, kouskous. Ou ka pran sa yo ble nan plas diri. Tanke pou ta manje diri tout semèn nan, pou soti depi lendi pou rive samdi oubyen pou rive dimanch, vomye ke w manje kinwa, ble, kouskous. Sa yo ap ede w anpil. Diminye sou diri an, diminye sou diri an, manje li yon fwa pa semèn. E lè w ap manje l la tou, se pa yon grand kantite, yon ti mezi tou piti. Yeah. Senkyèmman, pou m fini, bwè green juice yo. Tout fwi ki vè yo, tankou le maten ou ka leve chak maten, ou bwè yon kantite. Tankou ou ka blende seleri a jodi a ou bwè l, demen ou ka blende pòm vèt, whatever, ou ka blende tou jenjanm. Jenjanm nan se yon pwen ki vrèman enpòtan. Ou ka blende jenjanm nan, konsa tou ou ka fè yon melanj de seleri, jenjanm, pòm vèt. Ou ka fè yon melanj de yo, ou bwè yo chak maten. Sa yo ap ede w anpil pou jere vant ou, pou jere seksi w. Men cheri m yo, kounye a se tout moun jere bout vant lan, jere l. Gason kounye a pa renmen fi gwo vant, ou menm tou ou fi a ou santi ou mal alèz avèk gwo vant ou. Mes amours, pran ti konsèy sa yo an aplikasyon, jere vant nou, jere. Pa sèlman sa m ban nou yo, yo bon pou vant sèlman, yo bon pou sante w pèsonèlman. Si ou fè tout sa m di w yo, ou bwè anpil dlo, ou bwè green juice yo, ou bwè sitwon, ti ji sitwon ou nan plas pil lòt ji yo ki chaje pwoteyin, chaje bagay ki ka fè w fat yo. Si w sispann manje Burger King, lòt e lòt yo, Checkers, etc. Tout sa yo ap ede w pou jere sante w. Pa sèlman jere vant ou pou l pa gwo, men jere sante w tou. Paske sante w se priyorite w. San sante w, ou pa ka fè anyen. San sante w, ou pa anyen. So, mes amours, mete ti konsèy yo an aplikasyon epi fè yo jan m di a, epi n ap ka wè pwogrè k ap genyen nan kò nou. Lòt fwa ankò, m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan nou pou nou te koute mwen. Malgre sa fè lontan, malgre sa, nou toujou la pou nou sipòte m. M toujou jwenn grenn moun k ap sipòte m, m di nou mèsi pou sa. M ap mande nou kontinye ede m pataje chanèl la avèk zanmi e fanmi nou yo, konsa ap genyen plis moun sou chanèl la. So, mèsi ankò, mèsi, mwen renmen nou tout. Se te zanmi pa nou Cherchou. Mwah!